Bonswa, mwen ta renmen di byenveni a tout moun nan Haitian Trivia Game Show, Kreyòl Pale, Kreyòl Konprann. Yon jwèt kote de patisipan gen pou yo jwe youn kont lòt, pou yo reponn kesyon, pou yo pwouve kiyès nan yo ki pi ayisyen. Men, jis avan m prezante nou kiyès ki pral jwe avèk nou aswè a, m ap prezante nou sponsò nou yo. Aswè a nou gen Haitian Prize e nou gen Haitian Girls Fest ki avè nou. Jis avan m kòmanse poze yo kesyon, m ap rankontre yo pou nou konnen kiyès yo ye e pou yo pale nou un petit peu de yo menm. Haitian Girls Fest, kijan w ye? Pale m de ou. Bonswa tout moun, bonswa fanmi Kreyòl Pale Kreyòl Konprann. Bonswa. Mwen kontan avèk nou aswè a. Non mwen se Shaina, m ap prezante Haitian Girls Fest avèk Manman Kiskeya. Haitian Girls Fest se yon festival pou pwomot talan fi ayisyèn yo. Epi mwen gen yon subscription box ki rele Manman Kiskeya, kote w ka jwenn dous makòs, manba Ayiti, chokola peyi, ak tout bon ti bagay ke w te konn manje nan peyi w. Donk m kontan avèk nou aswè a. M pa t konnen w te gen sa non, ou konnen m pral kliyan w kounya, si gen yon bagay mwen renmen se dous makòs. Dènye fwa m al Ayiti m manke kriye paske m pa t jwenn li ankenn kote, epi dènye bagay ki rive m e lè m rive nan ayewopò a, gon mesye ki vini ki di dous makòs, dous makòs, m di kèt mezanmi m pa t gaspiye lajan biyè a non, m resi jwenn li. Men kounya m isit la m ap chèche dous makòs m pa ka jwenn, men kounya ou la, m ka vin kliyan w. M apresye sa anpil. M ap fè w jwenn dous makòs. Yes, mèsi. Se machann dous makòs. Mèsi. Haitian Prize, pale m de ou. Kote w soti, kisa k fè w panse w ap ka genyen jwèt la jodi a? Well, se mwen ki priz ayisyen, ou konprann? So, sa vle di konsa, priz ayisyen, poutèt se mwen ki priz ayisyen, pa gen de, pa gen twa, pa gen lòt. Pa gen moun ki konn kilti a tankou m konn kilti a. Ou konprann? Pa gen moun ki konn kilti a tankou m konn kilti a. So, mwen menm, m soti Florida, men kounye a mwen abite Maryland. Mwen se yon komedyen, nou wè sa deja. E nouvo biznis. Mwen nouvo biznis, kote ki rele Kemi's Haitian Patties. Donk, la nan Maryland nan, paske pa gen anpil, wè nan Maryland nan, sa m pa renmen, pa gen anpil manje kote ou ka achte bon manje ayisyen. Pa gen. So, sa vle di m kòmanse m start biznis la, m di konsa, bon, m konn fè manje. M konn fè manje. Poukisa m pa ka itilize talan sa a pou m ayisyen ki rete nan zòn sa a? So, m ouvè yon nouvo biznis ki rele Kemi's Haitian Patties. Kote nou kòmanse, n ap just kòmanse yon bagay tou piti, kote n ap vann ti pate. Ou konprann? Pate kode, bèl bagay. A hot dog ladan, l ap gen ze, l ap gen hot dog, l ap gen bèl bagay, bèl bagay. So, men ou ap kòmanse ak pate a, apre sa w ap fè lòt manje yo, apre sa w ap kòmanse fè diri, se jis kòmanse ou konsa. Se premye fwa m fè bagay restoran, ou konprann? So, m p ap ba nou manti, poutèt se premye fwa m te bezwen start, you know, a little small. So, Haitian patties li ye. That's it. Period. Period. Se konsa, fò nou montre moun yo, paske m wè moun yo ap pale de manje jamayiken, Indian food, Chinese food. Epi, nou pa konn Haitian food. Lè w ap pale de manje, pa site lòt kalite manje. Se lè manje ayisyen sèlman. Èske ou panse gen lòt moun ki ka kanpe devan lòt, devan manje ayisyen? I don't think so. I don't think so. E poutèt sa, m renmen sa n ap fè a, ni ou menm, ni Haitian Girls Fest. Bon, kè m gentan chagren paske m ta swete nou toulède genyen, paske jis pou sa n ap fè pou manje a la, m ta swete nou toulède genyen. Antouka, n ap kòmanse jwèt la, m ap kòmanse poze nou kesyon, epi n ale, pare pa pare, nou kòmanse. Medam yo di yo prè pou yo kòmanse jwèt la. Jis avan, m ap eksplike nou kijan sa pral ye. M pral poze nou yon kesyon e n ap gen 20 segonn pou nou ka reponn. Nenpòt ki lè nan jwèt la, nou ka mande m twa bagay. Nou ka mande m youn pou m ba nou poul, de, nou ka mande m pou nou rele yon moun nan fanmi nou, yon zanmi nou ki ka ba nou repons lan, oubyen twa, nou ka mande pou odyans lan ede nou reponn kesyon yo. Nenpòt ki lè nan jwèt la, si nou wè ke Nou twò dèyè, nou ta renmen fè plis pwen. Nou ka mande m yon kesyon, double or nothing. Se yon kesyon kote ke depi nou konn repons, n ap kontinye reponn e n ap double pwen a chak fwa nou gen yon bòn repons. Èske se klè? Èske nou pare? Wi. Good. Nou toulède nou di nou gen bagay manje. Premye kesyon n ap poze relye avèk manje ayisyen. Haitian Girls Best. Afriken gen yon bagay yo rele foufou. Ayisyen gen yon bagay ki ekivalan a sa. Kijan nou rele l? Pou yon pwen. Tonmtonm. Yes! Ou gentan kòmanse byen. Haitian Prize. Prezan. Nan dènye ane yo, blan yo deside yo kreye yon bagay ke yo rele crispy rice. Ayisyen pa t sezi pou sa, paske nou te deja gen bagay sa depi lontan. Kijan nou rele l? Graten. Yes! Se sa nèt. Yon pwen pou chak moun. Bagay yo kòmanse byen e m renmen sa. Pwochèn kesyon pou yon pwen. Haitian Girls Fest. Vrè ou fo? Batay kòk se yon spò ki ofisyèl ann Ayiti. Vrè. Yes, ou gen rezon. Se yon spò ki ilegal nan lòt peyi, men Ayisyen pa bay moun regle anyen pou yo. Cock fight se yon bagay ki serye Ayiti e se yon spò ki ofisyèl. You're right. Yon pwen pou ou. Vrè ou fo? Haitian Prize. Ayiti deja patisipe nan koup mondyal. Vrè. Ou gen rezon. Yon pwen. Ayiti patisipe yon sèl fwa an 1974 e li pa janm tounen ankò. Men omwen nou ka di Ayiti patisipe omwen yon fwa. Ou konn poukisa yo pa tounen ankò? Paske Ayisyen toujou pou Brezil. Gade depi gen koup mondyal, depi gen moun k ap, depi y ap fè kalifikasyon, m pa janm tande Ayisyen ap ankouraje Ayisyen, se toujou Brezil. Menm si nou t ap ankouraje yo, si nou te dèyè yo, Ayiti t ap ka tounen nan koup mondyal la ankò. Men antouka, m p ap kòmanse sijè sa avè nou, men nou wè sa m vle di a. Pou yon pwen. Haitian Girls Best. Si matant ou di w, gade wotè fal ou, oubyen gade kijan fal ou ap monte, de ki pati kò w l ap pale? Pou yon pwen. Vant ou. Wi, se vant. Haitian Prize, pou yon pwen. Si yon Ayisyen di w, mwen pran sèso, kisa sa vle di? Silvouplè, di l ankò, m pa tande. Si yon Ayisyen di w, mwen pran sèso, kisa sa vle di? Mwen pran sès ou. M resi bloke. Bon, m mande yon moun nan odyans lan. Bon, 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 odyans lan. Odyans lan. Èske nou konn repons kesyon sa a? Li mande yon moun nan odyans lan. Ooh, 20 segond yo ap mache. M pa gen moun pou m rele. Oh, oh. Ok, m pran mind ou. M pran mind ou. Oh, we ain't friends. Nou pa zanmi. Not it. That's not it. Tan pase. Oh. Lè yon Ayisyen di, mwen pran sèso, ou konnen lè moun abitye pran kamyonèt, lè yo pa jwenn yon kote pou yo chita, nenpòt ti kote yo pran pou yo kenbe, pou yo ale nan kamyonèt lan, se sa sa vle di. Lè yon Ayisyen di w m pran sèso, sa vle di li pa t jwenn plas nan kamyonèt lan, se kenbe l kenbe, li pran sèso, oubyen si w rive nan yon metro, ou pa jwenn plas, ou kanpe, se kenbe w kenbe yon bagay, ebyen yo rele sa pran sèso. Sèso? Ah, I thought you said sès. I was like, what is sès? Pran sèso! Pran sèso! timoun nou fè m wont jodi a, nou fè m wont. Pa fè m sa, pa fè m sa. Moun yo Men kounye a ou konnen pou pa fè odyans lan konfyans, paske gen de gagòt y ap ekri m nan bagay la la, m pa konnen si yo swete nou genyen. Ou pa gade lòt la ekri menm we ain't friends. Kisa? Moun nan odyans yo, ki jan de moun nou ye, nou pa konn anyen an? Mande yo, mande yo. Haitian Girls Fest. Ki atis ayisyen ki di, Kote w pase, kote w vire, mwen la, m ap swiv ou je fèmen. Menm si se nan lanfè w mennen m, m ap swiv ou je fèmen. Pou 2 pwen. Rutshelle. Rutshelle ou di? Wi. Non, se Alan Cavé nan chante Je fèmen. Se te Alan Cavé nan Je fèmen. Èske n te ka chante mizik sa a? Paske mwen menm chak fwa m ap chante bagay la, m pa ka chante. Gen de pawòl w ap koute m, m di, mezanmi sa k te pran l? Èske se mwen menm ki pa t janm an amou nan lavi? Paske de bagay de menm si se nan lanfè w mennen m, m pa kwè m ta prale mwen menm. M pa ta prale. Kote w pase, kote w vire, mwen fè, m ap swiv ou. I should have called my mom. Yeah, you could have. Ok, Haitian Pride. Ki atis ayisyen ki di, Se ou m vle, nobody else can do the things you do, baby. Se ou sèl ki fè l konsa. Oh, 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 dread la. Phyllisia Ross? Yes, yes, you're right. So you just got, let me tell you, 2 points. That question was 2 points. Good. Ok, nou gentan rive nan dènye kesyon an wi, guys. Wow. Haitian Girls Fest. Si yon Ayisyen gen pou l pase yon kote, men gen yon moun ki kanpe konsa devan l, poukisa yon Ayisyen p ap janm pase anba l? Can I call a friend? Yes, you can call a friend. Lè moun pa gen dwa pase anba bwa moun. Poukisa, papa? On bagay mistik li ye. Ok, but pou ki rezon? Gen dwa chans, gen dwa malediksyon, men m pi kwè li pa bon. Because it's for bad luck. It's bad luck. Bad things will happen to you. Depi moun ta lonje bwa m anba sa anba bwa w, m ap di w eskize. Ok. M ap pale yon ti jan sou ou. Excuse me. Mwen pa gen dwa pase anba bwa moun. M pa janm wè sa sou latè non. Ok, papi. Tande w. Mèsi. Pa janm kite moun fè moun sa. Wi. Di moun nan eskize silvouplè, ou pase anba bwa moun, si moun nan gen yon bagay pou w di l ap regle. Wi. Ou pase nan plas li. Pa detaye yon pawòl ba ou, men di sa sèlman. Wi, papa. Si moun nan vin fè yon enstitisyon, mwen menm m vin pase anba bwa l, pou l esplike m. Ok. Ap vini. Ap di excuse me. Excuse me. Ok. Yeah. Bye bye. Bye bye. M dakò a papa w, pa janm pase anba bra moun. Sa se bagay moun pa fè. Se pa jis Ayisyen, se tout moun ki pa ta sipoze fè sa. Alò, repons final ke w te ban nou an, jis avan 20 segonn ou pase, ou di se bad luck, se poutèt sa pou w pa pase anba bra moun. Men kesyon an se yon bagay k ap chèche kwayans popilè ke anpil moun genyen Ayiti. E premye rezon ke yo di pou yo pou w pa pase anba bra yon moun, se yo di ou p ap grandi. Lè w ap pase anba bra moun, yo di ou p ap janm pi wo pase moun sa a, oubyen ou p ap grandi. Se sa repons ke nou t ap chèche a, ou sot pèdi 3 pwen. Haitian Prize. Poukisa yon Ayisyen ap di yon lòt se pou w pa janm mache dèyè sèkèy swa mari w, swa pitit ou? Bon, bon pran ti gou nan drink mwen, paske lè m fin bwè nan sa, m ap konn repons lan. Gen 20 segonn pare, wi. Yo di konsa, si w fè sa, lè w swiv moun nan, ou ka mouri dèyè moun nan si w swiv moun nan. se te pou pitit ou, si w swiv moun sa, mari w oswa pitit ou, ou ka mouri dèyè moun nan. Repons final? Wi. Wi? Ok. Sa nou t ap chèche a, pou mari w, si w ap mache dèyè mari w, y ap di depi w kontinye, depi w kòmanse mache dèyè sèkèy mari w, w ap kontinye mache dèyè sèkèy mari w. Sa vle di si w te gen entansyon pou w te marye ankò, lòt mari w la ap mouri, e depi w ap mache dèyè sèkèy, se lòt moun nan k ap mouri. Sa vle di yo di w pa mache dèyè sèkèy pitit ou, se kòmsi si w gen lòt pitit, lòt pitit ou yo ap mouri tou. W ap, depi w mache dèyè sèkèy, se ou, se lòt la k ap mouri. Se kòmsi w ap mache dèyè sèkèy mari w, w ap kontinye mache dèyè sèkèy mari w. Si w gon lòt, l ap mouri. On lòt pitit, l ap mouri tou. Se poutèt sa yo di pa mache dèyè sèkèy. Se, it's not facts. You're right. Karabela di nou se sipèstisyon, se pa fè. Wi, se kwayans popilè ke Ayisyen genyen, men sa pa vle di ke se de fè. Gen anpil lòt tou wi, yo di w si pye w ap grate w, gon moun k ap vin lakay ou, si plim je w ap bat, se lapli pral tonbe. Yo gen anpil kwayans konsa. Kesyon yo se te pou nou wè ki konesans nou te genyen sou kwayans ayisyen, kwayans popilè ke anpil Ayisyen genyen. Sa pa manti non, lòt jou, plim je m t ap bat, on gwo lapli te fè deyò a wi. Pa gen manti nan sa. E bon, te ka fè lajan tou. Pa gon bagay konsa pou nimewo bòlèt k ap soti? Non, e vre wi, si n te gen sa n t ap rich. Yes, dreams, rèv. Gon moun ki di konsa si vant ou ap bouyi, ou pral manje. Wi, sa vle di m pa gen kesyon sa. M pa gen. Ou pa jwenn li. Se pa t repons nou t ap chèche a. Se deja fini e nou gen pwen yo. Moun ki genyen an se Haitian Prize, se li menm ki pral ale nan pwochen round kote li gen pou l al jwe kont yon lòt patisipan. Kounya a, jwèt la pral vin pi rèd, n ap poze plis kesyon e kesyon yo ap pi difisil toujou. Mèsi dèske nou te koute Kreyòl Pale, Kreyòl Konprann e nou espere n ap la avè nou pou pwochen epizòd la kote 2 lòt patisipan gen pou yo pwouve a ki pwen yo Ayisyen. Mèsi.